Mais cependant, il le sait aussi. Il sait que si la jeunesse ne court pas vers l'excellence, si la jeunesse n'a pas la tête bien pleine, eh bien les travaux pour mettre ce pays sur la route du développement durable seront vaines, car l'avenir de ce pays repose entre vos mains, pour mieux dire, repose dans vos têtes. Donc, voici l'idée, l'homme, la stratégie, l'action. Je vous invite, chers récipiendaires, à accueillir le président de la République dans ses propos de félicitations, mais surtout d'exhortation. Monsieur le Président. La remise avant le président. Il a fait une petite erreur, il a la page. Merci. Merci, asseyez-vous. Monsieur le ministre de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle, Monsieur le ministre des Haïtiens vivant à l'étranger, Monsieur le directeur général du Fonds national de l'éducation, Messieurs les présidents et membres de la conférence des recteurs et présidents d'universités haïtiennes, CORPUHA, Mesdames, Messieurs les fonctionnaires et cadres du FNE, chers récipiendaires du programme de bourse d'excellence de l'État haïtien. Mesdames, Messieurs de la presse parlée, écrite et télévisée. À cette jeunesse qui a hérité d'une société agonisante, à cette jeunesse qui porte encore le fardeau de l'irresponsabilité des générations antérieures, à cette jeunesse dont l'avenir ne cesse d'être sacrifié par les querelles intestines, à cette jeunesse qui vit trop longtemps dans l'indifférence des élites, je suis venu vous dire ce matin que mon administration a pensé à vous. Nous avons fait le choix de venir en soutien à l'effort déjà remarquable consenti par vos parents pour que vous soyez là où vous êtes aujourd'hui. Nous avons fait le pari d'investir dans les jeunes, dans un projet d'accomplissement humain. N'était-ce le savoir, je ne serais pas moi-même là où je suis, président de la République. C'est avec un immense plaisir que je vous accueille au Palais national. Je vous accueille pour vous remettre vos attestations d'admission au programme de bourse d'études initié par l'État haïtien à travers le Fonds de l'éducation. Je vous remercie d'être venus et ma joie est d'autant plus grande de constater que j'ai devant moi aujourd'hui des jeunes déterminés et motivés. Des jeunes pleins de rêves qui veulent, malgré tout, raviver la flamme de l'espoir dans ce pays meurtri en empruntant le chemin de la connaissance. Aujourd'hui, jeudi 21 janvier 2021, vous avez conscience de franchir un seuil important de votre existence. Les années d'études secondaires s'éloignent déjà pour laisser place à cette étape de votre vie qui, nous le souhaitons, sera riche et verra la réalisation de vos plus grands rêves. Vous venez d'obtenir une bourse d'études de l'État haïtien pour entamer votre premier cycle à l'université. Il va y avoir des diplômés de deuxième cycle parmi vous, des diplômés de troisième cycle aussi. Plus rien ne doit vous arrêter désormais. Certains d'entre vous viennent du pays lointain, du pays en dehors. Pour reprendre l'expression de Gérard Barthélémy, mais laissez-moi vous dire que, quelles que soient vos origines, vos rêves sont valides. Cette bourse d'études, vous l'aviez eue sur la base du mérite, puisque vous êtes issus de concours d'excellence. Je vous dis bravo. Ce n'est ni le copinage, ni le parrainage, ni les accointances politiques qui vous ont valu cette bourse. Mon administration a voulu encore une fois montrer que nous croyons en l'excellence. Cette bourse que vous avez obtenue n'est pas le summum que l'on peut atteindre. Ce n'est pas la destination finale. Un travail personnel sera fondamental et nécessitera. Soyez disponible et soyez disposés. Je me souviens, comme aujourd'hui, lors de ma campagne électorale, je parlais des lycées d'excellence. Parce que j'étais persuadé qu'il y a beaucoup d'enfants, après leur sixième année, qui n'ont pas la possibilité de continuer. Et ces enfants-là abandonnent l'école. Et c'est pour ça que je dois vous annoncer, peut-être 4 ans après, tard, mais mieux vaut que tard que jamais. Je dois vous annoncer que le gouvernement est en train de travailler pour finaliser le projet de la première construction du premier lycée d'excellence dans le département du Nord, je dirais dans le Grand Nord. Et ce lycée pourra accueillir 750 enfants, les meilleurs, je dirais, ces enfants qui auront en fait à avoir dans leur bulletin des moyennes de 80, de 90, et l'État va prendre en charge l'éducation de ces enfants de la septième année jusqu'à l'université. Le ministre vient de parler du programme de PAPEJ. C'est un programme que nous avons initié aussi à l'aube de notre mandat. Aujourd'hui, il y a un échantillonnage de 150 projets jeunesse. Et nous sommes en train de travailler pour mettre au niveau du budget national un montant pour que 2000 programmes jeunes soient financés chaque année dans le pays. Cela veut dire quoi ? Le fait d'aller à l'université, d'étudier, il faut que l'État soit à même de vous accompagner après vos études. M ap di nou, nou menm ki gen bous sa jodi a, nou konnen ke avni pa nou, li pa nan kraze brize. Avni pa nou, se la li ye, nan tèt nou. Avni pa nou, pa nan boule byen Leta, ni byen prive. Avni pa nou, se nan ale lekòl pou nou aprann. Avni pa nou, si nou bezwen vin prezidan, minis, direktè jeneral, gwo antreprenè nan peyi a, se lekòl, se li ki avni nou. Se pou sa mwen ofri nou jodi a yon opsyon pou mete konesans nan tèt nou. Gras ak 1500 bous detid sa yo. Gen anpil nan nou la ki potko gen 10 an petèt lè zafè FNE a t ap pale nan peyi a. M ap di nou ke FNE sa a menm bay gwo pwoblèm, gen de moun ki rele ansyen prezidan tribinal pou di ke prezidan ap vòlè lajan Leta. E ikonpri mwen menm tou, prezidan ki la jodi a. Nou te oblije al defann tèt nou sou sa. E poukisa? Se paske n al defann li, paske n ap defann nou. Fon Nasyonal de Ledikasyon, se pa sou mwen li monte kòm prezidan. Li kòmanse depi 2011. Li pase 2016 sou yon lòt prezidan. Li rive sou mwen. Men sonje, konbyen tan ke dosye sa a tou pase nan palman? M kwè ke li te vote, anfen. Se 50èm lejislati a ki vote l. E lè yo gen yon bagay ki bon ki fèt, fò n aplodi l. Mwen aplodi sa. Paske 50èm lejislati a bay peyi a, FNE a. Paske on lide, on vizyon, se nan tèt li soti. Men lè sa a, fò n fè l pran fòm. Fòm ke FNE ap pran jodi a, mete nou nan kondisyon kote, apati de ane sa a, jan m sonje reyinyon m te fè ane pase avèk Corput a, dayè, lè sa a, Corput a te menm te ofri nou, fò m di l tou jodi a piblikman, ke l pare pou akonpaye Leta nan yon kantite de bous ke Leta te vle mete disponib. Men jodi a, m ap di nou ke Leta pran chaj sou 1500 bous. Mwen konnen travay sa ap kontinye ant Corput a e FNE, ant Corput a e Ministè Edikasyon Nasyonal. Rèv pa m, se pou nou ta pran tout edikasyon siperyè a an chaj. Se rèv mwen. Men jan minis lan sot di l, nou rete 1 an et quelques jours nan tèt peyi a. Sa vle di, nan kontinite de Leta, FNE a se yon enstitisyon piblik. 4 an de bous sa ke nou gen jodi a, ki pral koute Leta ayisyen 400 milyon de goud. Imajine ke paran w ki fin fè efò, ki leve bonè, gen nan nou la, paran nou se kiltivatè, gen nan nou paran nou se machann, gen nan nou paran nou se pwofesè, gen nan nou la tou, paran nou se chomè. E poutan nou fini lekòl. Sa vle di, nou rive nan yon nivo kote jodi a, nou ka vin sa nou vle demen. Men ki wòl Leta? Se wòl Leta jodi a, pou moun sa yo ke yo te abandone, moun yo te konsidere k pa t moun yo, moun ke tout moun te toujou di ke yo pa gen gwo siyati, yo pa gen anpil richès, yo pa ka jwenn plas yo nan sosyete a. Wòl Leta se vire zye gade nou. E jan m toujou di nou, pa gen anyen k ka anpeche w sa w vle nan vi w. Men m se egzanp lan devan w. Gade m gade w. Gade kòman n sanble yonn lòt. Jodi a se mwen k ap dirije peyi a. E poukisa ou menm, on jou, ou pa ka vin dirije l tou? Ou kapab. E se pou sa m kreye, m freye chemen sa. Pou Jovenel Moïse sispann l'exception de la règle. Pour que la règle soit Jovenel Moïse dans ce pays. Pou ke lòt Jovenel Moïse k ap gen pou vin demen yo, ta ka reyisi lavi yo tou. Ta kapab rive kote yo vle. San parenn, san marenn. Se sosyete enklizif sa. Se li pou n konstwi, pou n kreye jodi a. E fò nou kòmanse kounye a. Jan prezidan COPU a sot di l, se jodi a pou n kòmanse si n bezwen nan 10 an, nan 15 an gen yon peyi meyè. Se pa tann pou n tann. Rezilta travay ke n ap fè jodi yo, nou p ap wè l kounye a. Anpil moun ka tante, jan sa sot fèt la nan tan k sot pase yo la, pou lòk peyi, men yo pa ka lòk rèv nou. Pa kite moun lòk rèv nou. Rèv nou, se avni nou. E rèv nou, se pou nou kanpe dèyè l. E pa janm fè moun, kite moun fè nou konprann ke rèv nou twò gwo. Paske gwosè rèv ou, se gwosè moun ke w ap vin ye. Rèv ou kòm jèn pa gen dwa twò gwo. Rèv ou kòm jèn se pou fè sakrifis pou kanpe dèyè l. Rèv ou kòm jèn se zouti w pou ka fòje pwòp desten w. Mwen menm ki la ak devan nou an, m sonje anfans mwen, 3 zan m, tankou jodi a, manman m t ap vann nan mache. Li te gen yon bak devan l. Papa m te yon mekanisyen, li te kiltivatè. Jodi a m prezidan peyi a. Poukwa pa nou menm? Pèsonn pa gen dwa fè nou wè rèv nou twò gwo. Pèsonn pa gen dwa di nou ke se desten, se nou k pou fòje desten nou. Nou pral pase 4 an ap etidye nan inivèsite. Kote paran nou p ap gen sousi pou peye lekòl pou nou. Paske wòl Leta se sa. Mwen menm ki kanpe devan nou an, m se sèvitè nou. Manman nou, papa nou, ki te al vote, gen nan yo ki te vote pou lòt kandida. Gen nan yo tou ki te vote pou mwen. Men lè ou fè yon jès konsa, ou al nan yon biwo de vòt, ou mete yon bilten, sèke ou gen yon rèv pou pitit ou, ou gen yon rèv pou jenerasyon k ap vin apre w la. E se pou sa jodi a m di yo, jan m te di l depi kanpay elektoral mwen, bilten sa a ke yo te mete nan in nan se nan bank ke yo te mete l. Paske depi jou m monte prezidan pou rive jodi a, m pa janm sispann. M pa janm sispann ap goumen pou fè ke moun ki pi fèb yo, moun ka sonje yo. Travay sa yo fè m konn anpil pwoblèm. Dayè nou menm nou viv yo. Nou viv yo avèk anpil difikilte. Nou viv yo avèk anpil pè. Paske nou jèn. Lè konsa n ap mande ki bò peyi a pwale. Dayè m sot tande diskou reprezantan nou an ki sot pale. E m konprann li. Li pale de l'union fait la force, de tèt ansanm. Men pa bliye m ap di nou sa. Fò nou pran pil prekosyon ak sa n ap tande, paske pafwa sa n ap tande yo pa reyalite yo. Depi premye jou m monte prezidan pou rive jodi a, m gon sèl bagay ke m ap mande, an nou travay ansanm pou n met peyi a deyò ansanm. Poukisa se pa ansanm ke n ka fè travay pou timoun gen bous, jodi a li 1500, poukisa n pa ka fè l rive 15 000? Men an n fè l ansanm. Poukisa kouran ki se baz devlopman, dizon yonn nan prereki devlopman, m oblije fè tout goumen sa pou met kouran nan peyi? Se lagè ke m oblije deklare nan peyi a, a sèten gwoup, a sèten moun, pou nou mete kouran nan peyi a. Se malere. Se malere pou ke Ayisyen pa ka chita yonn ak lòt pou yo kapab travay ansanm pou jenerasyon k ap vini yo. E m p ap janm sispann, chak fwa m gen okazyon pou m pran lapawòl, pou m di tout moun, kèlkeswa kote w ye, ke ou nan opozisyon politik oubyen ou nan bò pa m, an nou sispann priyorize enterè pèsonèl nou, an n priyorize enterè kolektif yo. Menm jan m pran desizyon pou mete kouran nan tout peyi a, èske m fèt nan tout peyi a? Dayè, kote m fèt, m kwè depi 5 an, li gen kouran, oubyen 6 an menm. E poutan, èske moun k ap vin viv koray yo, yo pa merite kouran? Moun k ap viv bonbon, moun k ap viv abriko yo, moun k ap viv Ansdeno, sa k ap viv Chanbelan, Mowon, sa k ap viv Pestel yo, Bomon, moun k ap viv Ilavach yo, moun k ap viv Pwent Larakèt, Ansagalè, moun sa yo pa merite kouran? Nan mòn Nòdès, moun k ap viv nan Karis, Valyè, Monben Kwochi, Montòganize, Kapoti, yo pa merite kouran? Moun k ap viv nan Ans Wouj, nan Tènèv, nan Latibonit, nan Bèdeyèn, nan Nòdwès, se Ayisyen menm jan avèk nou yo ye. Sa vle di se pa ke m toujou di l ke m gen kont ak pèsonn, men m gen kont ak mizè, ak ensekirite, m gen kont ak soudevlopman, mwen gen kont ak jan bagay yo m vin wè ap fèt. Paske m wè m anfas a de moun ki ensansib a pwoblèm majorite a. Ann pran legzanp FNE a. Egzanp FNE a, se yonn nan pi gwo egzanp ke nou kab gen la. Depi 10 an, lide atè. Jodi a, men kilè premye 1500 bous detid li bay. Nou konnen ke direktè FNE a la, minis lan la, ki pral gen 4 an kòm minis ansanm avèk nou, li konn depi ki jou mwen te mande pwogram sa pou nou mete l kanpe. Men malerezman, tèt chaje, pwoblèm enstabilite politik te anpeche nou. E m byen kontan jodi an, se konsa bous la, bous yo fèt, paske COPUA a, li reprezante nan tout peyi a. Sa vle di, mwen konnen ke konkou a te fèt nan 10 depatman peyi a. 10 depatman peyi Dayiti te patisipe nan konkou sa a. E tou le 10 depatman peyi a tou, m kwè COPUA prezan nan 10 depatman peyi a. Se pou m di nou ke se yon patenarya ke mwen menm, m te kòmanse avèk li ofisyezman, jodi a li ofisyalize, li ofisyèl pou ke COPUA avèk FNE yo kanpe solid pou pèmèt ane k ap vini pou m ta wè gon lòt 1500 bous ankò k bay, omwen anvan m ale m ta si m wè 3000 jèn ki gentan gen bous nan men yo pou yo antre nan inivèsite, e yon bous kote Leta ap peye 4 an lekòl pou yo. E se pou sa nou di se pou l fèt sou tout peyi a, paske m kwè tou pou nou klè ke bous la, li se pou peye eskolarite a, se sa, minis? Sa vle di, anfèt, paran yo, y ap genyen pou toujou kontinye nan zafè lamanjay la, dòmi pou timoun yo. Men kòm nou konnen zafè lekòl la, se li ki pi di. Paske lè yon moun li leve, nou di yon moun, yon Ayisyen mwayen, li gen de bagay ki pi enpòtan pou li, chak jou pou l ap reflechi. Kote pou l dòmi a pitit li, avèk kòman pou l peye lekòl pitit li. Sa vle di, si Leta li menm li pran sa an chaj, e se apati de merit nou, apati de kapasite nou ke Leta pran l an chaj, m konnen ke paran nou ap konprann se gwo jefò ki fèt pou nan nivo Leta a, nou fè l. Etidye pa bagay ki fasil. Dayè, si nou rive la, m kwè nou konprann sa. Li pa fasil. Men epoutan, si nou bezwen rekòlte, se la pou n ale. Sa vle di fò n plante. E pou n plante, se lekòl pou n ale. E se pou sa, bous dekselans sa a, se pou nou montre, lè nou antre nan inivèsite a, menm jan nou sot genyen nan konkou a, montre ke se nou menm ki meyè nan inivèsite kote nou prale yo. M konnen, ankò, jèn demwazèl la sot di l, ke li p ap fè nou wont. Li sot di l devan lanasyon, sa vle di li di l nan non nou tout. Jodi a, m kwè ke nou pa pral fè peyi a wont. Nou pral kanpe pou n etidye, pou n etidye e etidye sèlman. Pou n kapab, lè nou fini nan apre 4 an an, sa ka rive gen nan nou, nan inivèsite kote nou ye, nou vin jwenn bous pou n al fè metriz, pou n al fè doktora, jan m sot di l talè a. Men ankò, se de bous dekselans. Pa egzanp, moun ki reskonsab pwojè ki pi enpòtan, ki se pwojè elektrisite a, m sonje, se te yon moun ki te lekòl ansanm ak mwen. Men li menm li te jwenn bous. Li pati, l al Japon, li fè metriz, li fè doktora. Jodi a l tounen, se li menm k ap ede mete kouran nan peyi a. Se pou m di nou ke lekòl se la tout konstriksyon richès la, fiti a, se nan lekòl ke li ye. M ap mande nou pou nou kenbe lekòl la, kenbe etid nou, paske se sèl wout. On grenn wout, pa gen de. Si nou bezwen vin sèvi peyi a tout bon vre, se wout sa a, se li ke nou chak ki la a, nou gen pou nou pran. Paske san li menm, nou p ap ka rive kote nou gen pou nou rive a. Avan m fini, m ap pwofite remèsye tout aktè nan gouvènman an, patnè yo, ki te rann kanpay sa a posib, travay sa a. N ap remèsye minis Pierre Josué Agénor Cadet, direktè jeneral Fon Edikasyon, Fon Nasyonal Edikasyon an, mesye Joseph Frantz Nicolas. N ap remèsye Conférence des recteurs et présidents d'université haïtienne, CORPUHA. M remèsye nou e m felisite nou pou angajman ke nou te pran. Vwala kisa peyi a bezwen. Peyi a bezwen pou ke Ayisyen, antre yo, yo met tèt yo ansanm. Ke w nan prive, ke w nan Leta, pou le bien-être collectif. Se sa moun sa yo, yo ap fè la. Kounya, CORPUHA avèk ministè Edikasyon Nasyonal pou pèmèt ke rèv nou vin reyalite. Mèsi bokou. Merci, Monsieur le Président. Et oui, Monsieur le Président, ces jeunes proviennent des 10 départements du pays. N ap di pou tout moun k ap tande nou, k ap gade nou la, gen 1500 jèn, jan ke tout oratè yo di l lan, men la nou gen yon echantiyon de 3 jeunes par département ki pral resevwa entre les mains du président de la République attestation de bourse yo. N ap kòmanse pa département de l'Artibonite, n ap rele Léon Ralph Jean-Baptiste. Président. Merci, Monsieur le Président. Léon Ralph Jean-Baptiste, département de l'Artibonite. W ap avanse. Donk, n ap raple w ke w ap swiv cérémonie de remise d'attestation de bourse FNE en collaboration avec CORPUHA. N ap rele Augustin Decheline. Augustin Decheline. Toujou Latibonit. N ap raple ke yo 33 ki la jodi a. Y ap resevwa bous yo, attestation de bourse yo entre les mains du président de la République, Augustin Decheline de l'Artibonite. Men n ap di rès bousye yo, rès resipyandè yo, pa enkyete yo, bous yo yo li la nan direksyon depatmantal ministè edikasyon nasyonal atravè tout peyi a. Yo kapab pase pran l. Nou pral nan depatman Lwès, n ap prale avèk Exina Stephenson. Donk. Misye gon patikilarite ekselans, se misye ki fè plis nòt nan konkou a. Exina Stephenson. Se misye ki loreya dè loreya. Joseph Christina, l'oratrice, Joseph Christina. Ki se resipyandè de bous FNE a, bourse d'excellence de FNE a, Joseph Christina. N ap rele Joseph Chilton. N ap rele Joseph Chilton, depatman Lwès. Joseph Chilton, depatman Lwès, ki pral resevwa attestation de bourse entre les mains du président de la République. Nou prale nan depatman Nò, n ap rele Morancy Joseph Junior. Morancy Joseph Junior, depatman Nò. Mesye Morancy Joseph Junior k ap resevwa attestation de bourse entre les mains du président de la République, son Excellence Jovenel Moïse. Lucas Wilness, toujou depatman Nò, Lucas Wilness. Lucas Wilness, ke nou envite resevwa attestation de bourse entre les mains du président de la République. N ap rele Mémé Love Jacques. Mémé Love Mani Jacques, depatman Nò, toujou depatman Nò. Mademoiselle Mémé Love Mani Jacques, boursier pou ane sa a. Nou prale nan yon depatman ke nou konnen ki chè a prezidan de la Repiblik la, tout chè avè l, men se la l sòti, depatman Nòdès. N ap rele Florimond Ferda Carine. Fleurimond Ferda Carine, depatman Nòdès, depatman Nòdès, ki resevwa bourse intermédiaire du président de la République. N ap rele Pierre Richelet, toujou depatman Nòdès. Pierre Richelet. Pierre Richelet, depatman Nòdès. Pierre Richelet. N ap rele Étienne Carole. Étienne Cayol, depatman Nòdès, ke nou envite resevwa bous li an men du président de la République. Depatman Nòdès. Nou pral nan yon lòt depatman ki, ankò yon fwa, chè o prezidan de la République, depatman Nòdwès, Jean-Pierre Kervens Berry. Département du Nord-Ouest. Yon depatman ke nou konnen ki a lonè anpil, anpil, anpil mwa sa. Depatman Nòdwès. Jean Kervens Berry. N ap rele Dorvil Adly. Toujou depatman Nòdwès. Dorvil Adly. Depatman Nòdwès, n ap raple w ke w ap swiv remise d'attestation de bourse du FNE en collaboration avec Corpua par le président de la République. Se 1500 boursiers. N ap rele Jean-Pierre Romuald Thierry. Depatman Nòdwès. Jean-Pierre Romuald Thierry, depatman Nòdwès. Depatman Nòdwès. Pral travèse nan depatman du Centre. N ap rele Noël Elie Alberto Garcia. Noël Elie Alberto Garcia, depatman du Centre. N ap raple ke genyen 3 jèn pa depatman ki la nan sal la, ki ap resevwa ant lè men du président de la République attestation de bourse yo. Men bousye yo, se 1500 ke yo ye an tou nan pwogram sa pou ane sa. N ap rele Jérôme Gaham Bell. Jérôme, mesye Jérôme Bell, département du Centre. Département du Centre, n ap raple a tout rès bousye yo, tout rès bousye yo, bous yo la, ok, bous yo la, y ap ka pase pran nan depatman, nan direksyon depatmantal edikasyon. N ap rele 500 Wilberlin. Département du Centre, toujou. Toujou département du Centre. Nou pral travèse nan depatman de Nippes. N ap rele Marseille Mélène. Département de Nippes. Département de Nippes, j'invite mademoiselle Mélène à recevoir son attestation de bourse entre les mains du président de la République. N ap rele Mathieu Blémy. Département du Centre, Mathieu Blémy. Non, département des Nippes, pardon. Département des Nippes, Mathieu Blémy. Twazyèm loreya ki la nan depatman Nip, depatman Nip lan, se Louis Louinet. Louis Louinet. Nou pral travèse, nou prale nan depatman du Sud-Est. Département du Sud-Est, Pétion Christelle Annabelle. Elle est du Sud-Est. Pral reprezante moun Sud-Est nan inivèsite Corpua yo. N ap rele Lafleur Naphterline. Sud-Est toujou. Mademoiselle Lafleur Naphterline. Département du Sud-Est. N ap envite mesye Saint-Louis Pierre Ronald à recevoir son attestation de boursier entre les mains du président de la République. Toujours au département du Sud-Est, Saint-Louis Pierre Ronald. N ap travèse nan département du Sud. Département du Sud. Fajas Hans Berly. Département du Sud, Fajas Hans Berly, ki sòti nan Sid. Toujou, n ap raple ke w ap swiv cérémonie de remise d'attestation de bourse a 1500 etidyan ki pral etidye nan inivèsite ki afilye avèk Corpua. N ap rele Louis Obed, département du Sud. Louis Obed, département du Sud, ki ap resevwa attestation entre les mains du président de la République. Fanfan Jude, département du Sud. Fanfan Jude, attention. Fanfan Jude, département du Sud. Et enfin, nou pral fini avèk 10 dènye depatman, ki se Grandans, département de la Grand'Anse. Yon depatman ki genyen anpil travay ki fèt ladan l. N ap rele Philippe Richardson Christian. Département de la Grand'Anse. On invite monsieur Christian à recevoir son attestation de boursier entre les mains du président de la République. N ap rele Timogène Jimmy. Timogène Jimmy, Grandans. Timogène Jimmy, Grandans. N ap rele Jean Bart Michel de la Grand'Anse, le dernier à recevoir son attestation de boursier entre les mains du président de la République. Voilà. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Ministre. Voilà ce qui met fin à cette cérémonie de remise d'attestation de boursiers. Symboliquement, nou te 33, men dans la réalité, nou se 1500. M ap raple ankò pou tout sila yo ki te patisipe nan konkou a e ki reyisi, y ap kapab jwenn atestasyon de bous yo lan direksyon depatmantal lan depatman bò lakay yo, depatman lakay yo, ministè edikasyon nasyonal e de la fòmasyon pwofesyonèl. N ap envite resipyandè yo à suivre les instructions du service du protocole pou foto de fanmi lan, Monsieur le Président. E yo anonse m tou, m kwè gen yon kolasyon ki previ aprè. Merci à tous. À la prochaine.